Bonjou ankò tout moun. Pwogram sa ke n ap patisipe ladann nan, se yon pwogram sou 2 jou k ap kòmanse jodi a epi k ap kontinye demen. Se yon pwogram ke nou fè sou tèm sou préparer pour le marché du travail. E pwogram sa li menm li antre nan kad yon seri de fòmasyon ki rele Basic Life and Employability Skills, BLES an anglè, ki se yon pwogram ke USAID devlope. Sig lan vle di United States Agency for International Development, ki se yon ajans ke Depatman Deta peyi Etazini li menm li mete an plas pou kreye dè pwojè de devlopman nan diferan peyi kote ke Etazini li menm li gen relasyon ansanm avèk peyi sa yo. USAID li menm li devlope pwogram sa an kolaborasyon avèk yon lòt òganizasyon ki se PADF, pèmèt jèn k ap viv sitou nan peyi kote ke kontèks yo trè difisil, de peyi tankou Ayiti, men anpil lòt peyi nan Karayib la epi Amerik Latin, pou yo benefisye de yon seri de fòmasyon pou pèmèt jèn sa yo menm yo gen plis chans pou maksimize potansyalite yo pou yo reyalize rèv ke yo genyen e pou yo ka de sitwayen ki ka kontribye a amelyorasyon kondisyon peyi yo. Donk nan kòtab ke nou chak genyen devan nou an, n ap wè yon ajannda ladan l. E n ap wè ke jodi a, nou gen 2 sesyon. E nou ka remake ke youn se sesyon 8 e lòt la se sesyon 6. Se paske nan kad fòmasyon BLES sa ke USAID ansanm avèk PADF devlope, gen anviwon yon ventèn de sesyon. Jèn ki nòmalman fè pati de Basketball pour Garder la Jeunesse, yo gentan patisipe nan anviwon, bon, egzakteman 14 depi 2021 a nos jours. Donk, jodi a, n ap fè 2 ankò, epi demen, n ap fè 2 lòt ankò. Nan kad fòmasyon sa a ke n ap fè ni jodi a ni demen an, nou te deside vrèman elarji kad la pou pèmèt jèn ki pa fè pati de Basketball pour Garder la Jeunesse pou yo patisipe. Nou te fè sa pou plizyè rezon. 1, vi tèm ke n ap eksplore pandan 2 jou sa yo, ki se sou le marché du travail, e nou panse ke li fè plis sans pou pèmèt ke jèn ki swa nan dènye ane etid segondè yo oubyen ki ap fè etid inivèsitè yo pou yo benefisye de fòmasyon sa. Nou gen anviwon yon senkantèn de benefisyè òganizasyon pa nou an ki nan kategori sa. E nòmalman nou toujou vle ke sal la li menm li plen lè n ap fè aktivite nou pou pèmèt yon maksimòm de jèn benefisye de sa n ap fè a. Donk nou te deside elarji kad la pou pèmèt dabò jèn ki nan fakilte CRANE, piske nou pataje espas la ansanm avè yo, pou yo gen opòtinite sa tou. Pi lòt jèn, swa ki gen yon lyen kèlkonk ansanm avèk Basketball pour Garder la Jeunesse. Jan nou ka wè nan ajanda a, nou gen 2 modil e jounen an separe an 2. Donk premye modil la ke nou pral wè a, se Quel type de travail cherchez-vous? Epi aprè sa, n ap gen yon poz dejene. Epi nan dezyèm pati jounen an, n ap wè dezyèm modil la, ki se Ce qu'un employeur cherche chez vous. N ap kontinye kounye a ansanm avèk mesye Davidson Beaubrun, ki pral fè entwodiksyon di sijè e diskisyon de sitasyon. Mèsi paske nou la e nou pral pase 2 bon jounen ansanm. Yo rele m Davidson Beaubrun, mwen fè pati de manm staff Basketball pour Garder la Jeunesse. Maten an nou pral prezante nou sitasyon n ap genyen pou moman an. Il y a beaucoup de travail à faire mon enfant. Li an kreyòl tou, ti zanmi m, gen anpil travay pou fèt tande. Raple n ke nou pral genyen 2 jounen travay sou yon tèm ki se Prepare w pou mache travay. Selon nou menm, èske vrèman gen anpil travay pou nou fè pou n ta jwenn travay? Bonjou. Bonjou. Pou travay, fò ke etidye, jan l te di l talè an. Fò ke etid lan tou, fò w pran l oserye, pa sèlman etidye pou etidye. E si m ap pale de, si yon antrepriz, pa egzanp, ou ta vle plase, fò ke ou etidye mache an, fò w konnen ki jan de antrepriz ta sipoze plase nan andwa. Se si ke m gen annafè avèk anpil antreprenè maten an la, paske mwen nou tòde la avèk antrepriz. Mèsi. E pwochen entèvansyon se Pape. Nòmalman, pou mache di travay la, se kòmsi gon bagay w ap antreprann oubyen gon bagay ou bezwen fè, nòmalman fòk ou etidye kòmsi kijan pou w antreprann li. Donk fòk ou gon plan. Se sa m t ap di. Mèsi, mèsi. Bon, donk nou kapab konprann kantite travay nou genyen. Pou m prepare m vers le marché du travail, travay yo anpil pou nou. Se pa nou k ap devlope sijè a, oke? Men avèk lòt kòlèg, n ap genyen plis detay nan mitan jounen an. Mèsi anpil. Se yon plezi pou mwen pou m kapab la maten an, nan lide pou nou kapab pataje konesans avèk ou. Donk, m panse se youn nan bagay ki pa janm sifi, kèlkeswa kote konesans lan ye. Donk, li enteresan pou w kapab chèche kichòy kanmenm. Donk, mwen se Lucas Lozua Lira, donk mwen se yon anplwaye bò isi a. Mwen travay nan sèvis enfòmatik epi mwen founi asistans pedagojik avèk benefisyè. Donk, m panse, jan nou deja di li, se yon sijè ki ase enteresan. Donk, se kanmenm yon entèwogasyon. Ki kalite travay w ap chèche? Quel type de travail cherchez-vous? M panse, souvan, nou toujou di ke, m ap chèche travay, m ap chèche travay. Men si pafwa yon moun ta eseye mande w ki kalite travay w ap chèche, se kisa w ap reponn? Pa egzanp, ou jwenn avèk Lira, Mesye Lira, m ap chèche travay. Epi Lira ta mande w ki kalite travay w ap chèche, se kisa w ap reponn? Donk, m panse se entèwogasyon sa nou pral eseye wè maten an. Ki kalite travay w ap chèche? Ki kalite travay w ap chèche? Donk, m panse jan n ap fè li, n ap fè li avèk yon pedagoji aktiv, yon pedagoji aktiv, sètadi, m ap pale, w ap pale, donk n ap pale ansanm. Dakò? Oke? Ki kalite travay w ap chèche? Donk, se yon entèwogasyon, m panse, ki vrèman konplèks. Donk, anpil fwa, nou konn pa jwenn ki repons pou nou bay. Nou pral eseye wè e kòman nou kapab jwenn kèk repons avèk kesyon sa. Men byen avan, nou gen kèlke pwen n ap gen pou nou wè nan entèwogasyon sa. N ap gen pou nou jwenn yon definisyon de konsèp sa, travay, travay, kisa nou konprann de konsèp la, travay, kisa travay ye, Èske travay se yon obligasyon? Rezon ki fè m dwe travay, rezon ki fè m dwe travay, e sektè travay, donk n ap eseye wè ansanm kèk sektè travay ki genyen, travay rèv ak bon travay, ki kalite travay m ap chèche, donk se la nou pral eseye wè kòman nou kapab jwenn yon repons avèk entèwogasyon sa, èske m pare pou travay m ap chèche a? M panse se 7 pwen sa yo nou pral eseye wè ansanm sou sijè sa, ki kalite travay w ap chèche, ki kalite travay m ap chèche. Donk, an nou wè ansanm premye pwen an, kisa travay? Donk, m ap renmen jwenn kèk entèvansyon. Donk, kisa nou konprann de konsèp lan? Pou kesyon nimewo 1 an ki se kisa travay ye, avan ke seyans fòmasyon an te kòmanse, nou te fè yon ti rechèch sou kisa travay ye. Epi li te ban mwen ke travay se yon aktivite ke lòm an swa li menm li aplike an sòt ke pou l kapab pwodui on bagay oubyen pou l kapab kreye on bagay oubyen ke pou l ap, se yon bagay ke l ap antreprann. Pa egzanp, rete sou rechèch ke m te fè a, m kapab di ke travay se tout sa ke lòm nan li menm l ap antreprann pou l kapab reponn avèk de bezwen pèsonèl li oubyen bezwen familyal li ke li kapab jere la. Konsa m konprann travay. Ok, mèsi. An nou aplodi li. An nou aplodi li. Trè enteresan. Donk, m ap ba w lòt entèvansyon ankò. Donk. Travay, se yon egzèsis alafwa fizik e entèlektyèl ki nesesite yon preparasyon e ki mande tou yon entèlijans avanse. Se sa m panse travay la ye an swa. Trè byen, trè byen, trè byen. Mèsi, mèsi, mèsi. Donk, mwen vrèman apresye de entèvansyon sa yo. Donk, nou pral eseye jwenn yon definisyon nan de sans. N ap eseye jwenn yon definisyon nan sans jeneral epi nan yon sans ekonomik. Paske tit travay n ap pale de li jodi a, donk li, m kapab di li fè referans dirèkteman avèk anplwa. Donk fòk nou eseye jwenn yon definisyon nan sans jeneral. An nou gade nan sans jeneral kisa travay ye. Nan sans jeneral, se yon jèfò fizik osinon entèlektyèl ki dwe akonpli pou w fè yon bagay nan lide pou w kapab jwenn yon rezilta. Donk, se yon jèfò fizik osinon entèlektyèl ki dwe akonpli sou yon bagay nan lide pou w kapab jwenn yon rezilta. Mentnan, nou pral eseye jwenn yon definisyon nan sans ekonomik, jan nou deja di li. Donk, nan sans ekonomik, li plizoumwen restren. Sètadi, li gen sans anplwa nan sans ekonomik. Se yon pwofesyon ou egzèse nan lide pou w kapab fè lajan nan pwodui byen avèk sèvis. Donk, nou kapab dakò ke nan sans ekonomik, yon mè de fami osinon yon pè de fami ki leve chak maten, ki fè manje, ki bale, ki wouze. Donk, nan sans ekonomik, li pa yon travay. Donk, ou sèlman fè jefò, men ou pa fè lajan. Donk, nan sans ekonomik, li plizoumwen restren. Donk, se yon pwofesyon egzèse nan lide pou w kapab fè lajan nan pwodui byen avèk sèvis. Èske tout moun anfòm avèk definisyon sa yo ke nou jwenn pou travay? Oke. Nòmalman, nou pral eseye avanse avèk dezyèm pwen an. Donk, èske travay se obligasyon? Èske m oblije travay? Èske m pa ka leve chak jou, m dòmi, san m pa travay? Pa bliye nou di ke n ap pale nan sans ekonomik, paske li gen yon sans anplwa, donk se nan sans sa n ap pale la. Èske travay se yon obligasyon? Èske m oblije travay? Wi, ou oblije travay, paske san travay, ou pa anyen, sitou an Ayiti. Pou manje, fòk ou travay avèk suè fwon w, pou jwenn sa y ap ba ou a ki se lajan pou peye lwaye, pou peye manje, pou peye lekòl, pou peye anpil lòt bagay ankò. Wi, se sa m t ap di. Ok, mèsi. Bonjou, kesyon ou poze an, wi, bon sans, li se yon obligasyon. Paske si w bezwen yon rezilta, fòk ou travay. Ou pa ka, menm si m ap travay ak moun, oubyen pou m viv, li se yon obligasyon. Paske fò m kreye, m dwe travay. Avèk pwòp tèt pa m, fò m travay. Ekonomikman, epi de fason jeneral la e ekonomik la. Sètadi ou dwe kreye. Ou dwe kreye e ou dwe chèche. Sètadi se yon obligasyon kanmenm. Fò w travay kanmenm. Pou w viv. Pou w viv ou dwe travay. Mèsi. Ok, mèsi. Donk, e se egzakteman sa m ta pral di tou. Donk, li se yon obligasyon pou nou travay. Dayè, pou moun ki gen abitid li nan gwo liv lavi a, Donk, men sa li di, Kèk pawòl ki ekri nan gwo liv lavi a fè konnen si yon moun pa travay, l ap mouri. Wè, kèk pawòl ki ekri nan gwo liv lavi a fè konnen si yon moun pa travay, l ap mouri. Pawòl sa yo fè nou kwè ke travay pa yon chwa, men pito yon nesesite. Dayè, pou moun ki abitye li nan gwo liv lan, donk, yo toujou di nou ke travay li menm li se yon chatiman. Donk, paske lè de moun yo te fin peche nan jaden an, donk, Bondye te ba yo chatiman sa a, donk, yo bezwen travay pou yo kapab viv. Li klè ke nan gwo liv la, li di ke si yon moun pa travay, li pa dwe manje. Donk, nou konnen si yo pa manje, sa k ap rive. Donk, si ou pa travay, w ap mouri. Donk, m panse n ap eseye avanse avèk twazyèm pwen an, rezon ki fè m dwe travay. Mentnan nou fin wè se yon obligasyon li ye pou nou travay, m panse li enpòtan pou nou kapab konnen kèlke rezon ki fè nou dwe travay. Donk, èske gen kèlke entèvansyon? Ba, pou mwen, rezon ki fè yon moun dwe travay, ba, si ou bezwen fè siksè nan nenpòt sa w ap fè, nòmalman ou sipoze travay. M ka pran egzanp lan sou baskètbòl paske plizyè nan nou la nou basketè. Donk, si nou bezwen kòmsi ogmante nivo nou nan swa nan chout oubyen nan penetrasyon, donk se travay pou travay pou w jwenn li. Ou pa ka ret rete chita epi w di bon m gen pou m basketè pou m ap ret rete pou w tou basketè. Donk fòk ou travay avan sa. Mèsi. Donk nou te eseye idantifye omwen 3 rezon donk ki dwe pouse yon moun travay. Donk, premye rezon ke nou te jwenn se pou w kapab genyen lavi. M panse chak moun ki la, ou gen yon rèv, ou gen kichòy ou ta swete vin ye. Donk, m panse fòk ou travay pou w kapab genyen vi sa ke ou swete a. Donk, sa se premye rezon ke nou te jwenn pou kapab travay. Donk, dezyèm rezon se pou w ka egziste sosyalman. Donk, li klè ke yon moun ki p ap travay, donk se yon moun ki pa egziste sosyalman. Donk, m panse kanmenm gen yon gwo pou eseye pataje avèk yo. Donk, fòk ou travay pou w kapab egziste sosyalman. Donk, twazyèm rezon an, se ke pou w ka fè kèk bagay ki enterese w. Donk, m panse anpil nan nou t ap byen renmen woule yon Lamborghini, pa vre? Donk, m panse pou nou fè sa yo, donk nou bezwen travay. Donk, si ou pa travay, donk ou p ap ka fè kèk bagay ki enterese w. Donk, m panse nou pral eseye avèk katriyèm pwen an. Donk, sektè travay. Anpil fwa, nou konn ap chèche travay, n ap chèche travay, men nou pa konnen vrèman nan ki sektè nou kapab jwenn travay. Donk, nou pral eseye liste pou ou kèlke sektè ke ou menm ou kapab travay. Nou kapab travay nan sektè piblik. Donk, ann gade nan sektè sa, ki sa l ye? Sektè sa regwoupe divès enstitisyon kote pouvwa Leta egzèse dirèk oubyen endirèk. Leta gen tout enfliyans finansye yo. Sa se sektè piblik. Donk, sektè piblik lan, li regwoupe divès enstitisyon kote pouvwa Leta egzèse dirèk osinon endirèk. Donk, Leta gen tout enfliyans finansye yo. Donk, ou kapab di, ok, m pral travay pou Leta. Donk, sa yon sektè kote ou menm ou kapab travay. Lòt sektè, se sektè prive. Donk, nou kapab travay tou nan sektè prive. Donk, ann gade kisa sektè sa ye. Donk, sektè sa regwoupe enstitisyon ki genyen yon pwopriyetè osinon yon gwoup pwopriyetè. Ann pran pa egzanp, ACRAC. La, li fè pati de sektè prive a. Li kapab gen yon sèl moun ki pwopriyetè, konsa tou li kapab gen plizyè moun ki pwopriyetè. Donk, se sektè prive. Donk, gen yon twazyèm sektè, donk se sektè semi prive. Donk, ann nou gade kisa ki ladan l. Se yon sektè kote Leta gen kèk aksyon, li ranpli misyon sèvis piblik epi li sibvansyone pa Leta. Leta gen yon pousantaj aksyon nan sektè sa. Èske nou konnen kèk sektè piblik ki gen nan peyi a? Èske nou konnen kèk sektè semi prive ki gen nan peyi a? Donk, kèk sektè kote Leta sibvansyone. Donk, mwen se yon egzanp trè senp, nou kapab pran NATCOM pa egzanp, kwè Leta gen yon pousantaj aksyon ladan l, donk mwen se, mwen kwè jiska 40 oubyen 45 pousan ladan l, w ap wè Leta gen aksyon nan konpayi sa. Donk, semi prive a se yon antrepriz osinon yon enstitisyon ke Leta gen yon pousantaj aksyon ladan l. Donk, m panse n ap eseye avanse ansanm. Nou pral eseye wè kòman nou kapab reponn entèwogasyon 5 lan ki se ki kalite travay, travay rèv ak bon travay. M panse nou chak ki la nou genyen yon travay, nou genyen yon travay ke nou t ap swete pa egzanp depi nou tou piti, nou te toujou ap di ok lè m gran men ki kote m ta renmen travay, men travay rèv mwen. Donk li ra, li ra kapab gen yon travay rèv. Donk m panse nou chak ki la, m panse nou kapab gen yon travay rèv. Donk ann nou gade kisa travay rèv la ye epi kisa e yon bon travay. Nòmalman, nou pral eseye wè kèk pwen ki kapab pèmèt yon travay se yon travay de rèv. Nòmalman, yon travay rèv, li pèmèt ou grandi. Donk, sètadi ou gen yon objektif. Ou gen yon objektif, ou di, ok, lè m gran, men ki bò m t ap renmen travay, men kisa m t ap renmen fè kòm travay. Donk, si ou deja gen objektif sa, donk l ap pèmèt ou grandi. Li gen yon lòt kalite ankò, se ke ou kapab fè li trè byen paske ou alèz ladan l. Si pa egzanp, ou te vle vin jwe baskètbòl. Donk, m panse sa se yon travay de rèv. M panse ou gen pou fè li trè byen paske se rèv ou. Donk, pou ou kapab reyalize rèv sa, ou oblije fè anpil efò, ou oblije fè li byen paske se travay rèv ou. Donk, yon travay rèv pèmèt ou viv lavi ki fè w plezi. Mentnan, nou pral eseye wè yon bon travay. Yon bon travay bay posibilite fòmasyon pou w ka pwogrese. Yon bon travay bay posibilite fòmasyon pou ou ka pwogrese. Donk, gen kèlke travay ki pa ba ou posibilite sa. Donk, chak jou ou vini, ou fè menm aksyon yo. Donk, se kòmsi se yon bouk. Donk, chak jou ou refè menm aksyon, ou pa janm vrèman aprann anyen. Donk, li kapab yon bon travay, men li pa ba ou posibilite pou w kapab pwogrese. Donk, li pèmèt ou reponn ak challenge chak jou yo. Donk, li pèmèt ou pran swen tèt ou. Donk, li pèmèt ou reponn avèk egzijans lavi a. Donk, li se yon bon travay. Li pa yon travay de rèv. Li kapab sèvi yon pon pou yon travay rèv. Ou kapab gen yon travay rèv epi pou w itilize yon bon travay pou w kapab rive fè travay rèv ou swete a. Ki kalite travay m ap chèche? Ann gade kèk kalite travay ke yon moun kapab fè. Donk, gen travay ki endepandan. Gen travay ki endepandan. Travay ki endepandan, èske nou konprann kisa yon travay ki endepandan? Ok, yon travay ki endepandan, donk ou se bòs tèt ou. Donk, pa egzanp, ou se yon atizan, ou se yon medsen, donk ou kapab chwazi yon bon jou, epi ou di ba ou ouvri yon klinik. Ou se atizan, ou konn fè sandal pa egzanp, ou di ok, ban m fè sandal pou m kapab fè moun mete, donk ou se bòs tèt ou lè sa, e w ap fè yon travay ki endepandan. Donk se ou menm ki bòs tèt ou. Ok, se ou menm ki bòs tèt ou. Donk, ou se patwon pwòp tèt ou, gen divès pwofesyon ki kapab pèmèt yon moun travay endepandan. Donk, ou se, pa egzanp, ou se yon enfòmatisyen, ou kapab chwazi di, ok, bon, m ap monte antrepriz enfòmatik ou. Donk, lè sa, ou se bòs tèt ou, donk, ou ap travay endepandan. Donk, ann nou gade yon lòt kalite travay ke nou kapab chèche, travay salarye. Travay salarye, travay salarye, kiyès k ap di kichòy? Travay salarye. Anplwaye k ap travay avèk anplwayè ki ba w salè chak mwa oubyen chak kenzèn. Ok, vwala. Donk, ou se yon salarye, se lòske ou genyen yon reminerasyon chak mwa, chak kenzèn, jan l di a. Donk, ou gen yon patwon. Donk, se pa ou menm ki patwon tèt ou. Ou kapab yon travayè endepandan epi ou se yon salarye. Pa egzanp, si w peye tèt ou, si w peye tèt ou, ou an kèlke sòt yon salarye, paske ou di ok chak mwa, men sa m retire pou mwen. Donk, se vre ou bòs tèt ou, men ou peye tèt ou. Donk, yon salarye, ou founi sèvis ak yon enstitisyon epi yo ba ou yon reminerasyon. Donk, yo peye ou chak jou, dimwen chak kenzèn, osinon chak mwa, chak 2 mwa, bon, m pa konnen, se selon politik antrepriz w ap travay la. Donk, salarye, ou founi sèvis ak yon enstitisyon epi yo ba ou yon reminerasyon. Donk, ann eseye wè yon lòt kalite travay, se travay enterimè. Travay enterimè a, ann gade kisa ki ladan l. Donk, ou founi yon sèvis pandan yon ti kras tan. Ou founi yon sèvis pandan yon ti kras tan. Pa egzanp, mwen se enfòmatisyen, epi mesye Davidson gen antrepriz li, donk li toujou ap ranje swa òdinatè pou moun. Donk, lòske yo vini avèk òdinatè bay mesye Davidson, donk li gen dwa rele m pou m ranje òdinatè an pou li. Donk, m pa gen yon kontra, m pa gen yon kontra, pa egzanp, mansyèl avèk enstitisyon mesye Davidson nan. Donk, m sèlman vin fè yon sèvis, epi li peye m, epi mwen ale. Donk la, mwen se yon travayè enterimè. Pa egzanp, ann pran nan mesye yo ki, pa egzanp, ap filme, gen posibilite pou yo se travayè enterimè. Donk, yo sèlman vini, yo founi sèvis nan aktivite a, epi yo ale. Donk, sa ka rive yo pa gen yon kontra chak mwa, yo di, men konbyen kòb n ap ba w chak mwa, men konbyen kòb n ap ba w. Donk la, ou se yon travayè enterimè. Donk, ki kalite travay w ap chèche? Èske w ap chèche yon travay endepandan, sètadi ou kreye pwòp biznis ou, ou se bòs tèt ou? Èske w ap chèche yon travay salarye, sètadi ou ale depoze CV ou nan yon antrepriz, yo rele ou pou yo peye ou chak 15 jou, chak mwa? Osinon, ou sèlman bezwen yon travay enterimè, donk ou vini, ou bay yon sèvis pandan yon ti kras tan, yo peye w. Èske se nan kalite sa w ap chèche? Èske w ap chèche yon travay endepandan? Èske w ap chèche yon travay salarye? Èske w ap chèche yon travay enterimè? Donk, ki kalite travay n ap chèche? M panse ka gen anpil refleksyon. Donk, m panse ka gen anpil refleksyon. Sa ka rive si ou anvi kreye pwòp biznis ou pou bòs tèt ou. Donk, ou bezwen yon travay endepandan. Donk, sa ka rive se yon travay salarye, sa ka rive se yon travay enterimè w ap chèche. Donk, ki kalite travay w ap chèche? W ap chèche yon anplwa kòm medsen. Donk, èske ou prè pou w kapab fè travay, èske ou prè pou w kapab travay kòm medsen? E w ap chèche yon anplwa kòm pwofesè, èske ou prè pou w kapab travay kòm yon pwofesè? Gen kèk kesyon ou sipoze poze tèt ou lòske w ap chèche yon travay pou w konnen èske vrèman ou pare. Sa ka rive ou gen yon lisans, ou gen yon diplòm, donk gen posibilite pou w pa prè pou w fè yon tèl tip travay. Donk, èske m pare pou m fè travay m ap chèche a? Èske m pare pou m fè travay m ap chèche a? Donk, gen kèk kesyon ou sipoze poze, pa egzanp, èske konpetans mwen ase pou travay sa a? Ou anvi travay kòm pwofesè, èske konpetans ou ase pou w travay kòm pwofesè? Ok, donk lòt kesyon yo kapab poze, èske m gen eksperyans pou m fè travay sa? Donk m panse se yon kesyon anpil moun toujou gen difikilte avè l. Jèn yo konn di ke a m fè 4 an m ap etidye, epi lòske m al mande travay, yo mande fòk mwen gen eksperyans, fòk mwen gen 4, 5 an eksperyans. Donk m panse kesyon sa, nou ase tande li. Donk nou ase tande li. Èske m gen eksperyans pou m fè travay sa? Epi, èske m ap gen tan pou m fè travay sa? Mentnan, an nou gade, èske konpetans mwen ase pou travay sa? Èske konpetans mwen ase pou travay sa? Ou kapab briyan nan yon sal de klas, pa egzanp, ou ap etidye kontabilite, epi ou vrèman briyan nan sal de klas, epi konpetans ou pa ase pou travay kòm kontab, paske gen kèk bagay ou manke. Pa egzanp, yon moun ki fè kontabilite, ki pa gen okenn konpetans nan enfòmatik. Moun nan pa gen okenn konpetans nan enfòmatik. Donk, èske moun sa pa ta dwe poze tèt li kesyon sa, èske konpetans mwen ase pou travay sa? Donk, m panse an kèlke sòt, w ap gen kèk lojisyèl pou travay kòm kontab. Donk, si ou pa gen okenn konpetans an enfòmatik, ou kapab poze tèt ou kesyon sa pou di, èske konpetans mwen ase pou travay sa? Gen entèvansyon? Bon, kesyon m t ap renmen poze, etan done ou pale de moun ki fè kontabilite, ki briyan nan sal de klas la, se kòman l ap parèt lojik mwen fè, dizon mwen ap briye nan kontabilite pandan ke mwen pa genyen konpetans enfòmatik la, paske san konpetans enfòmatik la, m p ap kapab metrize kit se Excel oubyen lòt lojisyèl ki gen a wè avèk kontabilite a. Nòmalman, gen enstitisyon ki pa fokis sou sa. Gen enstitisyon ki pa fokis pou yo pwopoze kèk etidyan yo konpetans an enfòmatik. Yo sèlman swiv yon pakèt lòt kou, donk yo pa aksantye sou kou enfòmatik. Donk, sa kapab rive depandamman de inivèsite ou ye, donk yo pwopoze w yon seri de kou enfòmatik, men fòk nou pa inyore tou, gen anpil inivèsite ki pa pwopoze etidyan yo kèk kou enfòmatik. Donk, fòk nou pa inyore sa. Donk, nòmalman, se pa sèlman kou enfòmatik ki genyen pandan w ap etidye kontabilite. Gen yon pakèt lòt kou, ou kapab briyan nan lòt kou yo. Donk, si ou pa gen konpetans an enfòmatik, m panse kanmenm konpetans ou pa ase pou travay kòm kontab. Ok? Mentnan, èske m gen eksperyans pou m fè travay sa? Èske m gen eksperyans pou m fè travay sa? Donk, m panse sa ka rive gen anpil nan nou ki konn tande kesyon sa. E konbyen tan eksperyans ou gen? E moun nan di m al depoze CV, yo mande fòk mwen gen 2 zan eksperyans, fòk mwen gen 3 zan eksperyans. Anpil fwa, mande kibò pou m te gentan jwenn eksperyans sa. Pafwa, ou pa oblije gen yon kontra w ap touche chak mwa pou w gen eksperyans nan yon domèn. Mwen fè yon eksperyans lòske m t ap etidye syans enfòmatik, donk mwen te swiv anpil, anpil, anpil kou enfòmatik. Ou konn ki abitid mwen te bay tèt mwen? Lòske yon etidyan pa konprann yon kou, donk mwen toujou pran le swen pou m kapab eksplike l konsèp li pa konprann nan. M toujou pran le swen pou m kapab eksplike l paske mwen vle fè yon karyè kòm pwofesè. Donk, mwen te toujou pran tan pou m kapab eksplike kèk etidyan kèk konsèp yo pa konprann. Donk, eksperyans sa yo ta pral pèmèt, byen avan ke m te ofisyèlman lisansye, m te deja ap travay kòm pwofesè. Donk, ou pa oblije gen yon kontra, menm jan sa toujou fèt nan anpil gran peyi. Donk, yo konn peye kèk etidyan pou travay, pa egzanp, ou vrèman ekselan nan inivèsite a. Donk, yo konn peye kèk etidyan pou eseye eksplike lòt etidyan kèk konsèp yo pa konprann. Donk, mwen te eseye jwenn chans sa. Donk, mwen te kòmanse travay kòm pwofesè asistan. Donk, otomatikman finansye, donk mwen tou jwenn yon kontra kòm pwofesè. Donk, si m pa t eseye gen eksperyans kòm pwofesè, donk, m pa t ap kapab travay kòm pwofesè. Donk, m panse li enteresan, se pa sèlman lè ou gen yon kontra, moun nan di, ok, m bezwen travay nan tèl domèn, donk, se lè m fini, m ap kòmanse travay la. Donk, pandan w ap etidye a, gen kèk eksperyans, donk, ou kapab fè. Donk, se pa lòske ou fini, pa egzanp, ou bezwen vin travay kòm pwofesè, se menm jou ou pral jwenn yon kontra kòm pwofesè pou kòmanse. Donk, fòk ou te gen aptitid pou w kapab ansenye swa etidyan, zanmi w, pou w kapab ansenye yo. Donk, m panse li ase enteresan pou nou eseye kreye eksperyans yo pou kont nou. Ok? Donk, m panse nou pral fini. Donk, mèsi tout moun, mèsi, mèsi, mèsi. C'est la fin. Mèsi, mèsi tout moun. Met sou tab yo, deside yon lidè nan mitan. N ap gen yon fèy, sou fèy sa a, nou pral reflechi sou yon egzanp de kalite travay ke nou swete, kisa nou genyen deja kòm konpetans pou n fè travay sa a, e kisa nou pral chèche. Bonjou. Alò, nou se gwoup 2. Nou menm nou chwazi pou n fè travay salarye. Poukisa nou chwazi pou n fè travay salarye? Se paske antanke jèn, nou fenk ap vini, gen nan nou ki nan inivèsite e genyen tou ki poko fini etid segondè yo. Alò, gen nan nou ki aprann oto ekòl, genyen tou ki ap aprann syans administrativ. E de ce fait, nou chwazi travay salarye paske nou konnen nou gen anpil konpetans, tankou lespri dantrèd nou genyen li, e nou gen sa yo rele ponktyalite a tou, si ke n ap fè yon travay, nou ti asire fòk nou la alè. E anplis, nou gen tou sa yo rele mwayen de kominikasyon. Nou gen yon bòn kominikasyon. Donk, si ke n ap travay nan yon antrepriz, nou gen fason pou nou pale ansanm avèk moun yo. Sa yo rele tou respè mityèl lan. Sa vle di respè youn pou lòt lan. Nou gen, m panse ke m p ap ajoute plis se sa ki la. Nou deside prezante yon travay endepandan ki baze sou tradiksyon dokiman. Etan done ke nou gen anpil konpetans pami nou, paske m kapab di sa se majorite nan nou nou tèmine, nou pale anglè, fransè, espanyòl, majorite nan nou, sa k fè enfòmatik et autres, ebyen nou deside lanse yon travay kote ke nou rele agence de traduction de documents, se konsa ke travay pa nou an li rele. Andedan travay sa, konpetans ke nou genyen, jan m t ap di l la, nou gen tradiktè, nou gen enfòmatisyen, nou genyen moun ki kapab jere rezo yo pou kesyon marketing. Si gen yon bagay ke nou manke, ta sanble se petèt yon lokal ke nou poko genyen, oubyen yon espas kote ke nou pral kapab loje antrepriz sa a pou ke nou kapab bay bon jan sèvis ak bon jan enfòmasyon e satisfaksyon avèk kliyan yo. Donk se pou gwoup 3, agent de traduction et de documents, pa ezite kontakte nou paske nou disponib byen avan menm fòmasyon an fini. Mèsi. Kalite travay n ap chèche. Travay endepandan. Kisa m genyen kòm konpetans? Sa mwen genyen kòm konpetans pou mwen egzèse travay endepandan mwen an antanke antreprenè se kreye bezwen pou yon kominote. Ouvè ajans sèvis pou ede e reponn ak bezwen prive oubyen pèsonèl. Avèk konpetans pèsonèl chak grenn nan nou e itilize rezo sosyo yo pou plis vizibilite. Kisa nou pral chèche? Nou pral chèche relasyon pou plis sèvis, asosye pou jere finansman ak konfyans. Mèsi. Bonswa. E non pa m se Altidor Josué. Nou te mete tèt nou ansanm, nou te deside fè yon biznis e nan lide pou nou kapab ede kominote nou lite kont sa ki rele dechè plastik. E paske nan yon pakèt seremoni k ap fèt, laplipa de tan yo, moun yo toujou itilize matyè plastik, tankou asyèt anbwate, kèp, epi aprè sa, yo jete yo nan lari a ki kapab koze gwo dega nan kominote yo. Enben, kisa nou menm nou, yon gwoup jèn k ap etidye e sa kèk ki gentan fini deja, Kisa nou menm nou te anvizaje? Nou te anvizaje pou n achte asyèt ki pa asyèt plastik, epi vè, goblè, tou sa yo, pou n te kapab lwe avèk moun k ap fè seremoni lè y ap fè seremoni yo. Ebyen, nan lide sa, kisa ke nou genyen nou menm? Premye bagay nou te bezwen, nou bezwen volonte gwoup jèn kote n ap evolye a. E jèn yo, nou konnen ke m di nou gen jèn ki fini e nan fakilte, e sa tou ki poko fini k ap etidye. Sa vle di ke nou gen volonte jèn yo ki se yon premye atou ke nou gen ki disponib. Anplis de volonte jèn yo, kòm gen ki kòmanse e nan ti travay yo deja, e avèk nou menm tou k ap fè ti biznis pandan n lekòl la, nou deside kolekte lajan nou ansanm pou nou kapab kòmanse achte kèk vèso pou nou kapab lwe yo. E paske ou konnen pou nou jwenn, pou nou rantre lajan nan biznis lan pou l kapab vin pi gwo, fòk nou menm nou dakò debite. Epi pandan n ap debite, nou gen yon lòt bagay nou manke ankò ki se espas. Ebyen pou nou kapab jwenn espas la, ann atandan ke n ap achte ti sa n ap achte yo, e tank nou poko jwenn espas la, n ap deside mete li kay youn nan manm gwoup la, e pou li kapab lwe li avèk asosyasyon k ap bezwen yo a lè y ap fè seremoni an. Ebyen pandan n ap lwe li pandan l kay moun nan, n ap kòmanse rantre lajan, e pandan n ap rantre lajan sa yo, n ap jwenn posiblite pou nou kapab lwe pwòp espas pa nou, pou nou kapab enplante biznis lan, pou l kapab pi byen chita, epi pou nou kapab agrandi sa, pou nou lite kont dechè plastik. Mèsi. Bonsoir. Bonsoir, mwen se Yali, m ap reprezante gwoup 8. Antrepriz n ap met sou pye an, non li se Renew Tech. Se yon antrepriz ki la pou bay sèvis enfòmatik. Nan sèvis enfòmatik lan, nou pa vrèman gen anpil enkonpetans paske nou gen moun ki gentan gen lisans nan enfòmatik, konesans nan pwogram, gen moun ki bon nan anglè, e anplis gen moun ki gen konesans nan kontabilite, marketing, etc. Objektif nou ki fè nou mete òganizasyon sa sou pye, nou pral bay lòt antrepriz bon devlopman lojisyèl enfòmatik, founi aksè a entènèt, preparasyon òdinatè e founi asistans nan sibè sekirite. E anplis, n ap ede lòt antrepriz fè marketing an liy, fè bèl grafik. E sèlman sa ki manke nou, se ke nou poko gen lokal. Men tout bagay gentan prè. E pa ezite kontakte nou si toutfwa nou bezwen bon sèvis nan enfòmatik. Mèsi. Bonjou. Mwen reprezante gwoup 10. Nan gwoup 10 lan, nou gen kòm objektif se kreye yon òganizasyon ki gen bi li se oryantasyon pwofesyonèl pou jèn. Paske lè n konstate aktyèlman youn nan pi gwo pwoblèm ke n genyen se ke lè n ap gade majorite moun ki gen zam nan men yo la se sont des jeunes. Youn nan kesyon ke n poze tèt nou, èske jèn sa yo se oryante yo pa oryante pwofesyonèlman ou ankò èske yo gen yon metye nan men yo oubyen y ap fè inivèsite men yo pa fonksyone sou li. Se nan optik sa ou ankò nan lobjektif sa ke nou kreye òganizasyon sa. Se yon òganizasyon k ap travay nan oryantasyon pwofesyonèl pou jèn. Kiyès nou sible kòm piblik? N al nan lekòl, nan lekòl klasik yo kote nou sible e segondè yo, pati segondè asavwa de NS1 jiska NS4. Kote ke e nan tout ki etandi sou teritwa la, kote ke e n ap pran jèn sa yo, n ap fòme yo e pou n te ka montre yo kisa yo, ki pwofesyon yo dwe chwazi oubyen ki pwofesyon ki nan aptitid yo, eksetera. Donk e parapò avèk objektif sa ou ankò òganizasyon sa, kisa n gen kòm resous ki disponib? Ebyen, nou gen resous imèn ki disponib. E sou tab la, nou gen avèk nou 9 moun. Nan 9 moun nan, nou divize l an enfòmatisyen ki gen 2 enfòmatisyen ladan. Nan domèn administrasyon, nou gen 6 ladan. Nan domèn sante, nou gen yon enfimyè. Epi nan spò, nou gen omwen 5 moun ki nan spò. Lè òganizasyon fèk ap demare, resous finansyè la pa t vrèman ase kòmsi pou nou te kapab abouti a objektif nou ki se byennèt kolektivite a. Donk, se avèk fon pwòp nou ke n ap demare e fon pwòp nou l ap pèmèt nou pou ka etann nou sou tout teritwa ke nou vize a. Donk, se sa, an gwo, youn nan bi ke nou vle chache, se redwi la delenkans jivenil e diminye banditis nan peyi a. Donk, se sa, nou se son des travailleurs sociaux e k ap fonksyone depatman Endepandans. Mèsi. Mèsi. Bonjou. Bonjou. Nan ti chita pale nou te deside pou pran yon travay ki endepandan, vu ke nou 6 sou tab la, gen nan nou ki ebenis, gen nan nou ki nan gestion des affaires, e gen nan nou ki poko tèmine tou, men ki gen eksperyans nan koze ebenistri. Epi gen nan nou tou ki pale anglè sou tab la. Nou te chwazi yon antrepriz ebenistri, kote ke n ap fè pòt, ban, chèz, tab, tout sa. Kisa nou genyen? Nou genyen kapasite entèlektyèl yo deja, nou fòme pou sa, nou gen detèminasyon, nou gen volonte. Kisa nou pa genyen? Nou pa genyen lokal, nou pa genyen finansman. Se sa, mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi a tout gwoup yo, tout 11 gwoup yo. Premye gwo jefò chak reprezantan gwoup yo fè, se vin kanpe devan la. Se vin kanpe devan la, paske petèt se pa abitid nou. Dezyèm gwo jefò nou fè, se te travay ansanm nan rive degaje yon lide ansanm, nou wè gwo egzèsis sa mande. Donk se pa toujou fasil ansanm moun jwenn yon grenn lide. Oke, e dakò sou yon lide, paske nou chak vle fè parèt sa nou menm nou gen nan tèt nou an. Donk dakò sou yon bagay se dezyèm gwo travay la. Gwoup 9, gwo bravo, paske pou mwen se gwoup ki fè pi bon travay la jiskaprezan. Men nou tout fè gwo travay e bat bravo pou tèt nou tout silvouplè. Kounye a nou kòmanse resevwa e travay endividyèl la ke nou pral fè. Nou pa oblije remèt travay sa. M ap sigjere nou kenbe l kòm yon gid pou nou. Kisa, ki travay nou vle fè, kisa nou genyen kounye a kòm konpetans e kisa nou dwe genyen. 1 an, 6 mwa, 2 zan pli ta, al gade l. Gade kote w ye jodi a, kisa w te di jodi a, nan 6 mwa kote w prale. Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou anfòm? On dirait nou strese, on dirait nou strese. Donk nou pral eseye, nou pral eseye delaje kò nou ansanm. Nou pral eseye delaje kò nou ansanm. E tout moun kanpe, tout moun kanpe, tout moun kanpe. Depi nou tande adouti, n ap kanpe. Depi nou tande adouta, n ap chita. Depi nou tande adouti, n ap kanpe. Depi nou tande adouta, n ap chita. Adouti! Adouta! Se istwa de mo zanmi. Youn rele atouta, youn rele atouti. Yon bon jou, yo ap diskite ansanm sou oryantasyon pwofesyonèl. Atouti mande atouta, Kisa ou t ap renmen etidye atouta? Atouta reponn, Monchè atouti, m t ap swete vini yon enfòmatisyen. Atouta di, Se vre atouti? La menm atouti reponn, Wi, m t ap renmen vin yon enfòmatisyen. Atouti di, Men kisa m ta dwe fè menm pou m rive enfòmatisyen atouta? Atouta reponn, Monchè atouti, w ap bezwen etidye anpil, anpil, anpil atouti. Atouti di, Se vre atouta? La menm, atouta di, Wi atouti, ou bezwen etidye anpil, paske domèn sa, li mande anpil, anpil, anpil travay atouti. La menm, atouta di, Se vre atouti? Finalman, atouti deside li anbrase atouta, epi atouta di, M te kontan wè w wi atouti. N a pale yon lòt fwa ankò atouti. Mèsi atouti. Mèsi atouti. Oke atouta. Oke atouta. Mèsi tout moun. Mèsi tout moun. Bonswa tout moun. Bonswa. dezyèm pati jounen an, nou genyen dezyèm sesyon nou pou jounen an, ki genyen tèm li Ce qu'un employeur cherche chez vous. An kreyòl, nou ta ka di, kisa anplwayè a ap chache nan ou. E nan chak sesyon, nou gen yon sitasyon ki mache ansanm avèk yo. E sitasyon pou sesyon sa a se, La bonne personne à la bonne place. An kreyòl, nou ta ka di, bon moun nan nan bon plas la. M pa panse ke se premye fwa nou tande yon sitasyon konsa. Alò, avan ke mwen ba nou ide pa m sou li, m ta renmen tande de ou twa moun pou di m sa nou panse de sitasyon sa a. Avan ke mwen menm mwen bay ide pa m sou li, m panse ke m ka gentan aprann anpil de nou. Kiyès moun ki ta renmen entèveni sou sitasyon sa a ke nou pral diskite ansanm? Alò, sa ke m konprann de sitasyon an, e si pa egzanp ou gen yon antrepriz, epi ou gen yon plas ki disponib, m panse ke ou ta sipoze chwazi moun ki gen kapasite pou travay lan. Gen moun, si ke plas lan vid, li prefere pran yon fanmi l malgre li konnen li pa gen kapasite pou plas travay lan, olye ke li pran yon moun ki konpetan pou travay lan. Se sa ke m panse. Pafè. Alò, mwen renmen entèvansyon w lan e m panse ke nou tout nou konprann entèvansyon w lan. Sitasyon sa a, genyen bon moun nan nan bon plas lan, l ap pèmèt ou genyen yon pi bon kontwòl de sa w ap gen pou fè a. Nan nenpòt sa l ye a. Kòm n ap pale de travay jodi an, donk bon moun nan nan bon plas lan, se yon moun ki konn valè li, ki konnen limit li tou, ki konnen sa li ka pote pou travay la e ki anvi aprann. Ou gen dwa vin nan yon travay ou vini kòm ou gran konesè ou pa bezwen aprann. Li pa konsa. Alò, nou pa gen anpil bagay pou nou di sou sitasyon sa jodi an, se konn limit ou, konn bezwen w, konn valè w, konn konpetans nou, paske latè a ofri nou anpil, anpil travay. Gen divès kalite metye, men chak metye sa yo, li genyen kapasite l, konpetans li, ou sipoze gen yon talan pou chak metye sa yo. Alò, se sa sitasyon an di nou, bon moun nan nan bon plas, nan bon plas la, sosyalman, ekonomikman, politikman, nou sipoze genyen bon moun yo nan bon plas la pou fè travay. Mèsi. Pou nou kòmanse avèk sesyon sa a jodi a, m pral gen yon sketch. Dabò m ap rele pèsonaj yo k ap kòmanse vini. Èske nou kapab li tèm nou pral rete, nou pral fè ti pale sou li a se? Ya, gen moun ki poko li, moun ki pa t li pou nou yo, eseye li mwen. Yes. Donk, se sou tèm sa nou pral eseye fè ti pale ansanm, ti bat bouch sou li. Donk, dabò pou nou kòmanse avèk sijè sa, nou gen yon direktè, jan nou wè la, li gentan enstale, sa se nan biwo li ye. Kisa w wè sou tab direktè a? Pale fò monchè, moun dèyè pa tande. Ya, bon bagay. Ok, kounya la, sou tab direktè a nou gen direktè sa ki gen yon òf danplwa ke li te pibliye. E vwala ke se direktè Gédéon, ok, Gédéon, jan nou wè la, sa se Gédéon. Direktè Gédéon gen 3 kandida ke li kenbe pou pase yon entèvyou. Men 3 moun sa yo, premye moun nan se Mara, nou gen yon lòt moun se Ti Malis, e twazyèm moun nan se Jil Brice. Nou wè Jil Brice? Ya. Kounya la, an nou swiv. Bonjou madmwazèl. Installez-vous donc. Anfòm? Bon, vrèman trè byen. Anfèt, mwen te pike pou yon pòs vakan ke nou te pibliye. Nòmalman, mwen te resevwa dosye w, nou etidye l. Men, mentnan, m ta renmen poze w kèlke kesyon. Premye kesyon m ta renmen poze w se, kiyès ou ye? Non pa m se Nara Saint Just, mwen etidye otelri e touris, mwen etidye gestion des affaires Université de Port-au-Prince, epi mwen etidye diplomasi e relasyon entènasyonal nan ANPC. Mwen fè fakilte leta. Mwen m se yon sikològ. Menm si m pa fin. Ok, mèsi bokou. Mentnan, poukisa se ou m ta dwe chwazi e non pa lòt jan. Alò, avan ke mwen te aplike pou pòs lan, avan ke mwen te depoze kandidati mwen, mwen te fè rechèch sou antrepriz la e mwen enterese pa aktivite ke nou ap fè yo, mwen enterese pa travay lan e mwen twouve ke mwen ka aprann de antrepriz lan, mwen panse ke mwen ka pote konesans pa m tou, konpetans pa m nan travay ke n ap fè a, donk mwen anvi kontinye ansanm avèk nou. Ok, merci beaucoup, mademoiselle Lara. Ebyen, n ap rete an kontak ansanm avèk ou epi n ap enfòme w selon sa k fèt, n ap rele w, dakò? Merci, bonne journée, portez-vous bien. Au revoir. Suivant. Bonsoir, monsieur Timalis, kòman w ye? Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Ok, monchè, mwen anfòm wi, mwen klere, sa k pase? Ou te prepare pou mwen jodi a la? Monchè, jan w ap gade la. Ok, se bon. Monchè, e jisteman, e nou te gade dosye ou, e nou twouve dosye a te trè enteresan. Alò, nou ta renmen poze w kèlke kesyon swit avèk etid dosye ke nou te fè a. E nòmalman, m ta renmen pou w di m kiyès ou ye. Pale m un peu de vous. Nòmalman, jan non an deja di li, m se Ti Malis. M se yon toutis. M se enjenyè, m se pwofesè, m se medsen, m se avoka. Yon pakèt konpetans. Enteresan. Ou gen anpil konpetans. Se byen, ok, pa gen pwoblèm. Men nòmalman, e ou konnen se pa ou sèlman ki te aplike pou pòs sa, e se pa sèl dosye la nou te etidye. M ta renmen w di m poukisa se ou nou chwazi, e non pa lòt moun ke nou te evalye avan. Nòmalman, m gen yon pakèt eksperyans. Pou avoka, m sonje m te plede pandan 3 fwa. E lè sa, se te yon jenn gason ki te vòlè yon bèf, epi m te rive defann li. Li te gen pou l te pran 4 mwa prizon, donk li te pran yon semèn. Donk pou pwofesè a menm, donk jan l deja di, w ap wè si w ka gade sou mache a, w ap wè anpil bè Ti Malis, wè, k ap itilize. Donk se mwen menm ki te ekri konsèp sa. Donk jan w ka gade a. Donk jan nou deja di li, nou se yon toutis. Donk nou gen anpil eksperyans nan yon pakèt domèn. Ebyen mesye Ti Malis, ou gen anpil repitasyon la wi. Ebyen pa gen pwoblèm, donk tankou m di w, n ap kontinye etidye dosye a epi n ap rele w, dakò? Mèsi bokou, pòte w byen e n ap rele w. Pòte w byen. Bonjou. Mesye Gilles Brius. Ah, mesye Gilles Brius, bon, kare sou chèz sa, ou anfòm? Wi, m anfòm. Ebyen, mesye Gilles Brius, m ta renmen konn kiyès ou ye. Pale m de ou. S on gason, menm. Wi, se bon. Dakò, m t ap ajoute pa Monchè, yo rele m Gilles Brius. Timoun bò lakay yo rele m Yis. E men granmoun mwen te rele m Davidson avèk yon prenon. Non, prenon oubyen non? M pa konnen. Sa w panse? Mwen nan dosye a avèk sa. Kisa w ye nan dosye ankò? Ou te ka apele monchè gade mwen. Bon, m panse ke se ou ki te prezante dosye a, donk avan menm ou te poze l, ou sipoze konnen sa w t ap mete ladan l. Wi, m te mete la sa. Sa ki la? Sa ki nan pòs sa la? Non, anfèt, ban m di w, prefere ke nou fè swit. Bon, nòmalman, ou gentan reponn avèk yon premye kesyon ke m twouve ki vrèman. Mesye, m la pou djòb la, oke? Men. M la pou djòb la. Men, oke, etan done ke ou la pou djòb la. Men wi, jisteman, si ou la pou djòb la, fò w ta eksplike m ki rezon, pou ki rezon se ou m te chwazi e non pa lòt yo ki pran kòm chan. Mwen e Gilles Brice. E Gilles Brice. Se mwen menm. Ebyen, Gilles Brice, m pa gen plis kesyon m t ap poze w non, sinon ke. Zanmi, bon la pa rele m non. Pa di w ap rele m non. Non, fò m rele w kanmenm paske nòmalman m gen bezwen. Di m kilè w ap rele m frè. Mesye, pa kite m rele sekirite a pou ou non. Nou vrèman pa saj, hein. Men de tout fason, mesye Gilles Brice, tankou m te di w talè a, e m ap rele w, e answit n ap fè swivi dosye a epi n ap Ou toujou di w ap rele moun epi nou pa janm rele moun. Ok, tande. Ok, mèsi. Mèsi mesye Gédéon. Ok, ok. Ok, ok. Maintenant la grande question, d'après nou menm, Kiyès? Moun ki ap reponn ap sèlman leve men. Kiyès daprè nou menm ki merite travay sa? Talè, talè, nou premye men leve, nou dezyèm men, nou dezyèm men, twazyèm men. Ok, ok. Ok, ok. Lè w fin di non moun nan, w ap di poukisa. N ap kòmanse avèk zanmi nou ki te leve men avan. Ok, ann ale. Bonswa. M ap di mèsi pou bon ti manje sa nou bay. Madam Nara, sa k fè l ap jwenn pòs la? Paske non sèlman li di, men poukisa li postile, li fè yon sòt de rechèch sou antrepriz lan, ki di ke antrepriz la bon e li renmen sa pou yo ap antreprann ladan l lan. Dezyèmman, tout sa ke li di ke li aprann, li pwouve l. Li bay referans, epi li di kòman. Pa rapò avèk lòt yo ki vini, yo vini sou aparans, yo vin regle bagay tòg, epi yo di yo aprann yon pil bagay, epi pi fò bagay yo di yo aprann nan, ke se yon istwa, se yon dyalòg y ap bay. Vwala. Mèsi anpil Christelle, n ap pran lapresyasyon pou tout moun. N ap pran dezyèm moun. Bonswa tout moun. Non pa m se Billy David Xantus. Donk, m t ap fè chwa de madmwazèl Nara pou djòb la. Paske lè w ap vin mande djòb yon kote, aparans ou bay la, ekspresyon vizaj la, fason ou pale a moun nan, enpòtan anpil. Sa se 1. Dezyèmman, nan sa li di li aprann yo, li bay referans jan demwazèl la te di l la, li bay referans de yo. Se pou sa m ta deside chwazi l. Bonswa tout moun. E si m t ap chwazi yon nòt, m t ap di Malis, paske l fè twòp bagay. Pwofesè, li avoka. Malis, sa te sa bon lese bagay sa l ap ka travay avèk nou. Donk mwen di Malis. Mèsi anpil. N ap koute de zanmi nou pou nou kapab avanse. Epi n ap fè sèl apresyasyon pou tout moun. Non pa m se James Beaubrun. M ta renmen fèt etalaj de sa l prezante a, pou montre ke aparamman s on moun ki bezwen pòs lan. Sa selon kritè antrepriz lan. Men de mesye yo tou, pa gen di ke yo pa t kalifye tou pou travay la. E sa ka rive ke tòg la yo, yo pa la bon fason, men pandansetan, les habilités requises pour l'entreprise, se li ki genyen. Ok. Ok. N ap souke men nou, n ap fè bravo ansyen pou yo konsa tout moun nèt, 100% patisipasyon. Ya, bon bagay. Ya, mèsi anpil. M panse sa se yon fason pou nou te atire atansyon nou. Nou wè, malgre se pa nou k ap bay djòb la, chak moun gen yon preferans. Chak moun gen yon rezon kèlkonk men kiyès yo t ap chwazi. Men sa ki enpòtan, nan tout postile kote moun ap bagay pou djòb, ap toujou gen de konkiran, ap toujou gen de rivalite. Yo p ap janm kapab pran tout moun. An nou repran, an nou repran, an nou repran rezon ankò. Tèm ankò, sijè n ap li a pou mwen. Tout medam yo ap li mwen sijè a. Medam yo sèl, ann ale. Trè byen. Kisa k pase? Tout kote ki gen djòb k ap bay, gen anpil konpetans yon moun bezwen devlope. Men sa ki enteresan, e petèt m wè kèk moun pa t ko tande l nan kote Nara, tout enstitisyon gen de konpetans de baz li bezwen moun genyen. Andeyò de fason ke w pral fò nan filozofi, ou pral fò nan ekonomi an, andeyò de sa yo, gen de konpetans ke tout moun ki vle travay ta dwe devlope. M kwè madam Nara te pale de li, li te di ke li prè pou li aprann de. Sa vle di, sa enpòtan. Menm si w te gen tout nivo w genyen, ou parèt nan yon kote, dabò ou bezwen aprann de kote a. An dwa, on dit que les maîtres sont les bureaux. Moun ki mèt enstitisyon se biwo w a. Jere ou te jwenn la a, ou bezwen swiv ou a, pa kouri konsa, paske ou ka kase dan w. E sa w panse, dèfwa, sa w panse w konnen an, hey, lè w rive la, se yon lòt jan l ye. Li toujou enpòtan pou ke w rete gade tout ti enstitisyon. Men ann ale rapid pou. pou nou ale pou kòman ke n ap kontinye prezantasyon sa. Dabò, nou te eseye fè sa deja, fò eseye yon ti refleksyon ke madam Nara te fè. Pa Nara, pa Maria non, madam Nara, asistan. Donk, li te fè yon ti refleksyon sou yon sitasyon. Dezyèm pwen gen, nou gen yon miz an kontèks sou sijè a, ke nou sot fè nan yon sketch. Answit, nou genyen twazyèm pwen, ke se pale pou mwen, gason, li fò. Twazyèm pwen, mwen ale. Trè byen, mèsi anpil. Epi katriyèm pwen, prezantasyon dè konpetans. E m pral wè sa la, li vrèman enteresan. E se yon sesyon ke m fè anpil e fòk mwen la tou. Men m di ke se yon sesyon ki vrèman enpòtan. E silvouplè, wè sa k te fèt nan sketch la la? Nou te eseye fè pou nou petèt non sèlman atire atansyon sou bagay ki fèt chak jou nan vi reyèl la. Ou pral nan yon djòb, w ap pran makòp pase yon entèvyou, moun nan pa menm konn poukisa w vin la. Pou yo panse sa se yon, ou wè nou kòmsi fè funny, sa se moun, non. Di sa rive chak jou. Dèfwa moun nan sèlman tande bagay la, di a bon CV la. Men l pa menm konn kisa oubyen kiyès li voye CV ba li. Donk gen anpil kesyon nan ke nan koze sa, n ap eseye gade yo ansanm. Epi dènye pwen an nou genyen, n ap pran kesyon, epi m voye imaj m pral fè nou wè pou nou avanse. Premye aktivite n pral fè. Mise en contexte. Pour commencer, le formateur fait le point sur la thématique qu'on va aborder avec des questions autour duquel les participants doivent réfléchir et partager des réponses avec son partenaire, puis avec tout le groupe. Pourquoi il y a des gens qu'on recrute pour un emploi et pas certains d'autres? Qu'est-ce que, d'après vous, un employeur cherche chez une personne? Existe-t-il des qualités que tout employeur cherche, peu importe le domaine? Mèsi anpil pou travay. Kounye a nou pral fè yon estrateji byen rapid. M gen kesyon sa yo la, m pral pran youn ladan yo, epi m ap mande nou dabò, e n ap eseye fè yon ti reflechi sou kesyon an. N ap eseye fè yon ti pale avèk yon patnè sou kesyon, m ap ba w yon ti tan pou sa. Men m ap chwazi kèk moun ki vle pou pataje avèk tout gwoup la. Premye kesyon m ap pran, m ap di ke poukisa gen moun yo pran nan yon djòb, e poukisa gen lòt yo pa pran? 30 segond, fon ti panse sou sa. Kounye a m ta renmen kèk moun pataje avèk mwen poukisa daprè yo menm gen moun yo pran nan yon djòb, gen moun yo t ap chwazi, poukisa gen lòt yo pa t ap chwazi. Premye bagay la, mwen panse se konpetans. Sa va depann de konpetans moun nan pa rapò avèk lòt moun nan. Sa ka rive w gen de moun bò kote w, yo toulede gen konpetans pou travay la, Men gen youn, pa rapò jan direktè la sot di la, sa ka rive moun sa pale anglè, m te bezwen yon moun petèt ki pale anglè, m oblije pran moun sa sou li. Sa ka rive moun sa li menm li fè enfòmatik, se vre m bezwen yon moun pou fè yon travay espesyal, men vi avèk moun nan l aprann enfòmatik, li gen anglè, m oblije privilejye l sou lòt moun ki anfas la. Mèsi anpil. Donk, m kapab di an rezime, premye moun nan te pale de atitid, zanmi nou pale sitou de konpetans, m ta kapab di kimile. Kimile. N ap pran zanmi nou, ann ale. Anpil fwa, lè nan yon antretyen, n ap pale de konpetans, konpetans. Yo pa pral kouri jwenn konpetans lan konsa. Sa ka rive yo jwenn 3, 4, 5 moun ki nan menm nivo konpetans. Depandamman de ki kote yo te etidye ou pa. Kounye a la, gen youn nan bagay ki enpòtan, se kalite pèsonèl gon kote ki pral rive, ki pral depataje moun sa yo. M ka gen menm nivo konpetans avè w, lefètke ni nan CV, ni nan antretyen, ni nan tès m te fin pase a, yo estime ke m ponktyèl, mwen respektye, yo pran m sou pa rapò ou menm ou vini 1 minit, 2 minit anvan oubyen tès gentan kòmanse se lè sa w ap parèt oubyen yo gentan site non deja pou antretyen, se aprè yon moun yo oblije pran. Donk, mizapa de konpetans, gen de kalite pèsonèl lakay ou fòk ou devlope ki ap pèmèt ke sur le marché du travail ke ou va rive. Bravo ansiy, bon bagay. Ya, m panse li pral tou fè tranzisyon avèk kesyon nou, de, kesyon n ap itilize pou dezyèm nan. Donk, aspè sa enteresan anpil, kesyon atitid la, paske ou ka fò anpil, men atitid ou, Ou pa konn moun sa yo dèfwa bò lakay ou ki fò anpil men tèlman moun nan klere men bon ya ou wè yon ti jan ok nèg la pa al nan lekòl la pwofesè a la son gwo pwofesè vre men toujou gwòg donk atitid la li vrèman enpòtan epi gon lòt zòn ki pale de konpetans ya donk tout moun ka gen plis konpetans li vrèman pi bon men dèfwa m panse la kalite yo pral pase Jan zanmi an di nou. Donk nou ap monte nan dezyèm kesyon nou. Nou p ap fè 3 aktivite ankò, n ap fè sèlman vire pale. M pral poze dezyèm kesyon sa a, e chak moun ap sèlman vire pale, w ap pataje avèk yon moun. Dezyèm kesyon n ap pran, site, ya, diskite avèk yon patnè, di ki kalite ou panse yon anplwayè ap chèche lakay ou? An deyò de konpetans ou kapab genyen, ki kalite, m kwè Zanmi te gentan ban nou la ki te pale de kesyon ponktyalite, sa se yon bèl kalite. Ki kalite daprè ou menm yon anplwayè ap chèche lakay ou? Chak moun vire jwenn yon moun, pa pran menm moun talè a non, pran lòt moun pou w ka pale avèk li, ki kalite yon anplwayè ap chèche lakay ou? Ann ale rapid. Premye kesyon, site mwen kèk kalite. Lè w travay, toudabò fò ou gen yon fason pou prezante w. Ou pa ka al travay pou di, lè w fèk al travay pou di ou mete jean, ou mete tenis, ou mete yon mayo nenpòt kòman. Se ou ka mete yon mayo wi, men fò w ta mete mayo avèk kole tou. Anplis, fòk ou saj. Menm si yon moun ta eseye eksite w, ou sipoze kalme w paske ou gen yon lòt bagay w ap jere. Aprè, sa, fòk ou konn sa yo rele, kòman yo di, sens du partage. Fò kote w ap travay la, fò w ka alèz avèk patenè w, moun ki anndan an. Wi, travay dekip, mèsi. Wi, donk, se sa m ta di. Wi, daprè mwen, kalite kòmsi yon anplwayè ka chèche, se sa k rele estime de soi. Paske, pou anplwayè a kwè nan ou, anfèt, fò w gen sa k rele estime de soi. Paske ou pa ka al ofri yon bagay kèlkepa ou pa gen. E nan majorite ka yo, kòmkwa, lè w gen yon moun ki kwè nan tèt li, li gen kapasite pou l konvenk lòt moun yo. Dayè, depi yon moun kwè nan tèt li, gen yon seri de betiz li p ap fè lòt moun, paske kèlkepa l pa vle yo fè li. M panse se sa, depi yon moun kwè nan tèt li, so, l ap rive epi tout moun ap renmen l osi. Activité 3. Les participants forment plusieurs groupes différents. Ils présentent d'un côté leurs points forts et de l'autre côté leurs points faibles. Les participants forment plusieurs groupes différents. Ils présentent d'un côté les points forts et de l'autre côté leurs points faibles. Yes, mèsi anpil zanmi nou, mèsi anpil. Donk sa se vrèman yon aktivite ke nou pral fè. Kisa nou pral fè de fason pèsonèl, n ap reprann, n ap prèske reprann prèske menm aktivite a, men yon lòt fason. Donk chak moun nan fèy blanch yo, ke m panse n ap bay, n ap kimile, ankò n ap mete ansanm kèk pwen fò gen lakay ou. Wi, yon sèl fèy, n ap fè yon pwen fò, pwen fèb. Chak moun nan gwoup la l ap di pwen fò l epi n ap note l. Pwen fò n ap note, pwen fò n ap note, n ap note. Ou wè tout moun la nèt gen pwen fò, konsa tou gen bagay ke ou fèb ladan. N ap fè l yon sèl fèy. Pwen fò an, konfyans an swa, bòn volonte epi aksyon. Pwen fèb lan, timid avèk fanmi. Mèsi anpil. Nou konnen Zako ban nou bagay ki nouvo. N ap fè lòt apresyasyon. Gade kòman n ap fè. Ya, ann gade avèk mwen. Ya, n ap fè wouch, wouch, wouch. Ann ale pou Zako, ann ale. Wouch, wouch, wouch. Anfen, tout moun ale, ale, ale. Wouch, wouch, wouch. Ya, nou pral eseye pran tout eleman sa yo nou sot gade la, kounye a tout moun di anpil deja. Men m pral eseye mete ti aksan sou yo menm, pandan ke nou menm, avan m antre ladan yo, paske mwen nou gen anpil deja, dayè zanmi an te gentan wè konferans aswa a, li gentan vini nan lespri l, nou pral eseye antre ti kras pi danble ladan yo, men avan m toujou vle pou ke se pa mwen ki pale, men nou menm nou gen konpetans yo deja, pou ke nou ta rive. Dabò, premye sa n ap fè, n ap pran premye a ki se, ya, premye a ki se konfyans an swa. Ok, nou gen konfyans an swa. Zanmi te fè yon bèl etalaj sou li, men m ap envite chak moun bay moun bò kote w la lamen. Jwenn moun bò kote w la, ba l yon lamen, ba l yon lamen, ba l yon lamen, ba l yon lamen. Ba l yon lamen, ba l. Moun ou kenbe men l lan, di l kisa konfyans an swa vle di pou ou. Di l kisa konfyans an swa vle di pou ou. Ba l lamen, ba l lamen, ba l lamen. Vle di konfyans an swa, se lè yon moun fè tèt li konfyans e aksepte sipase tout sa ke li gen pou l antreprann. Konfyans an swa se lè w ap fè yon bagay malgre tout moun pa kwè nan ou, men ou kwè w ka reyisi ladan l. Mèsi anpil. Ann ale la pou Ya. M panse aspè sa enteresan e fòk nou di ke se youn nan premye konpetans tout anplwayè ap chèche. Malgre ou te fò nan matematik, ou te fò nan chimi, ou te fò nan sa, nan jeni sivil ke w aprann nan, men si w pa gen konfyans nan tèt ou, sa sifi, ya, sa sifi pou ke ou, ya, ou pèdi djòb la. Ou bezwen kwè nan tèt ou. Si w pa kwè nan tèt ou, pa gen moun k ap kwè nan ou. Ok, malgre tout sa moun te kapab di, malgre zòn ou soti, dabò ou bezwen kwè nan tèt ou. Anglè a di trust in yourself. Sa vrèman enpòtan. Dezyèm nan se jesyon demosyon. Nan kesyon fòmasyon yo pale de AC, aprantisaj sosyo emosyonèl. Ou wè sa, se youn nan bagay ki pi enpòtan. M pral pran yon egzanp pou m ka montre nou sa m di a byen. Jesyon demosyon. Emosyon, tout moun nèt gen emosyon. Nou dakò avè m wi? M ap pran de egzanp. Nou konnen sa ki te pase Will Smith nan seri Oscar la, nou sonje? Will Smith gon emosyon ki travèse l pandan nèg la ap bay blag sou madanm li. Misye moute kisa l fè nèg la, li pouse l on. An nou gade byen, oke oke. An nou gade byen. Ya, an nou gade byen reyaksyon, m kwè se Steve misye te rele, m pa sonje non an non. Ya, Chris Rock. An nou gade byen reyaksyon. An imajine ke pandan ke nèg la ap ba l kalòt la, misye te reyaji. Sa k t ap pase seremoni an daprè nou menm? Men, w ap gade, misye asime, e gen moun ki menm kwè, ki di kèt, èske se yon sèn Misye moute se yon mizansèn nèg yo fè. Tèlman misye nan moman an, li byen jere emosyon li nan youn nan pi gwo seremoni ki gen nan mond lan. Se yon fason pou m di w ke gon bagay yon moun ka fè yon kote, ou wè sa w te ka fè. Men nan moman an la, ou pa ka fè. M ap pran lòt egzanp ankò ki se DSK. Oke oke. Lafè DSK. DSK se Dominique Strauss-Kahn. Misye se te yon ansyen nèg ki te an tèt FMI. FMI se Fon Monetè Entènasyonal. Youn nan pi gwo kote kesyon pase bay bank, bay lajan nan mond lan. Misye te youn nan moun ki te nan pi wo nivo ladan. Men, yo di misye se te yon fransè, misye te menm ka prezidan Lafrans. Ou konn sa fè misye pèdi pòs la, pèdi anpil renome, wè sa vin fè yon gwo bòz nan mond lan. Paske misye nan yon moman, Lè misye te agrese yon sekretè. Nou konprann sa m vle di a? Gon ti pati nan kò l li pa ka kenbe. E donk Dominique Strauss-Kahn se pandan ke li te an vwayaj dafè, li te nan yon otèl, li agrese yon dam k ap travay nan chanm nan, k ap fè chanm de sèvis. Egzakteman. Mèsi anpil DG. Bon se sa moral istwa a, sa m vle nou atire atansyon se ke nan yon moman, nan yon otèl, Nan kèk segond, nèg la sitèlman gon emosyon ki pase li pa jere l, li detwi tout kay. E yo di misye te menm ka vin prezidan Lafrans. Jis paske yon moman, nan yon kote, hein, li fon kout tèt, yon sèvant, petèt li te ka menm pran, ok, men li blo tout yon karyè. Sa vle di, se jis pou m di nou ke, e se, ok, ok, se pa pou m di ke nou menm ki la jèn, yon ti erè, yon ti bagay ou di ki pa anyen, ou jis fè sa sifi pou fini avèk tout karyè w, tout sa w te fè vi w ap konstwi. Nan yon segonn. Donk sa vrèman enpòtan. Kesyon emosyon n ap pale a la, se yon bagay ki vrèman sansib e nan anpil moun, ou ka gen anpil konpetans, men si w pa jere emosyon w byen, sa sifi pou pèdi yon djòb. E san menm ale pi lwen, gen de moun ki ka vini menm pou li kòmsi yo voye l menm pou ou. Yo voye l menm pou ou. E sa fèt anpil nan mond dè zafè la. Yon nèg gen gwo biznis, yo moute yon fi, yo moute yon fi menm pou li. Hein? Oubyen tou, ou ka gen biznis la, yo voye yon kòb menm, yo di, yo di w kòb sa, si w pran l, ok, w ap jis siyen sa. W ap jis fè yon ti sinyati. Epi sa sifi pou detwi tout karyè w, tout sa w te vin konstwi pandan dèzane. Se jis pou m di nou ke kesyon jesyon demosyon an, ou ka nan yon enstitisyon ap travay, e ou konn sa k bèl nan kesyon emosyon an, vle ou pa, se yon imaj w ap kite de ou menm. Donk, jan ke m ap reyaji avèk chak grenn moun ki bò kote m nan la, se emosyon li ye. Donk, kòman ke moun ka temwanye pou mwen pa rapò avèk emosyon sa lè l travèse? Ou ka, dèfwa ou wè sa w te ka fè, ok, dèfwa ou ka petèt fon ti soti, ok, fon ti bat yon ti dlo, mare pwen ou, foure l nan pòch ou, ok, ou jis pa fè sa w te fè, gon bagay ou ka fè la, otomatikman tout moun ap di, oh, oh, entèl fè sa, entèl ki di sa. Epi, sa ki enteresan nan kesyon emosyon, menm si yon moun pa di w anyen, tout moun nan tèt yo, yo note sa pou ou. Èske nou wè sa m di a? Donk sa vrèman enpòtan. N ap pran twazyèm nan pou n ka avanse pi rapid. Se anpati. Anpati. Nou tande kisa l ye di se? Mesye, kisa l ye? Kiyès ki ka di m daprè li menm kisa anpati a ye? M panse anpati an se lè ke pa egzanp ou gon zanmi w ki tankou k ap jere tankou ki nan move tankou an moman k ap pase yon move moman epi ou menm ou vini kote zanmi w lan non sèlman ou pale avèl epi ou menm Donk, ou entegre tèt ou nan move moman w ap pase a, yon fason aske ou kapab jwenn yon solisyon de move moman sa a ke zanmi w ap pase. Mèsi anpil, mèsi anpil Chadley. Bonswa tout moun. Se eseye mete w nan plas yon lòt moun, pa egzanp, nan yon sitiyasyon difisil moun nan ka ap andire. Donk, ou eseye konprann moun nan. Nan relasyon w ap devlope ansanm avè l, ou pote sipò kòmsi se te ou. Se sa. Vwala. Trè byen, mèsi anpil. M panse la ka rezime. Nèg yo mete yon wouchouch, ann ale mesye, ann ale. Donk, lanpati se mettre à la place de l'autre. Donk, nan sitiyasyon w wè moun nan ye a, ou ka wè petèt yon nèg ka vini, sitou nou, nou gen anpil kesyon emosyon dèfwa nan match yo. Se pa kou yon nèg ale li fè yon vye panye. Men, eseye nan moman an, mete w nan, olye w te ka blame l ou di yon bagay ki kapab deranje l plis. Se ap gad sa nan match baskèt yo. W ap wè ke menm si LeBron fè yon tir, li deyò, kisa w wè lòt jwè yo fè? W ap wè y avanse yo ba l, yo ba l lamen. Paske malgre yo fè l mal, men kanmenm yo di kèt, ou pa ka. Sa li ankouraje. E sesi, w wè sa n ap di la, kesyon anpati a, se yon bagay ki newolojik. Sa vle di anndan sèvo a, lè mwen stimile w, pa mwen wè yon timoun la, ou wè l bò kote la, ou wè l fè yon bagay li ki pa bon, ou di, e si fè l konsa? Ok, li prèske bon. Gen, ann avanse. W ap eseye kòmsi, afòs w ap pran pou li, w ap estim li ap ogmante e l ka rive fè sa l ap fè a. Ya, an nou pran tab sila, li pou mwen katriyèm nan, tab sa. Ale, se? Espri d'initiative. Ya. Espri d'initiative, sa vrèman klè. Depi te pran talè a kòm egzanp, m ap eseye vini bak sou li. Tout kote w ap travay, si pa egzanp yo ba w fè 10 bagay, kisa w ka pote de nouvo? Ki inisyativ ou ka pran? Petèt ou ka, pa egzanp, m ka sou tab la la, ou remake yon bagay ki pa mache, kèt, kòman m fè sa? Pa egzanp, ou ka nan yon lekòl kote ke ou wè yon bagay ki pa mache, klas la byen, ou wè klas la sal, kòman se pa sa? Men sa ki enteresan e ki tris an menm tan an Ayiti, se ke lòske yon moun pran inisyativ, se byen pase pou pi bon. Sa se yon kilti ke nou genyen. Men, se pou bon bagay li ye paske dèfwa inisyativ, dèfwa pou bon bagay, o depa, li ka parèt difisil, men aprè ou ka remake, anpil moun ka menm kopye sa w ap fè a. Donk, depi ou kwè bagay la bon, menm nan zòn bò lakay ou, nan, m pa konnen, nan enstitisyon kote ke ou petèt konn ale, nan legliz, nan kèk bagay ou konn ale. Donk, si w gon bagay ou bezwen pran, m ap pran egzanp, ya, m ap pran egzanp sou sa. Ke lè m te fenk nan, lè m te piti, m te legliz, epi m ale nan batèm, kay batèm, pou batize. Men sa m gade, chak lè pastè a vini chak jou, pastè a gon ti bann fèy, l ap bay yon fè kopye avèk ekri alamen. Epi m di, Bondye, bon, kòm bagay yo pa regle konsa. Mwen menm, m la m tape tout epi m enprime l, m bay pastè a. Ou konnen aprè nenpòt dizan, lè m parèt yon jou nan kay batèm nan, m wè se ti fèy m te fè a, y ap sèvi toujou. Alò, dèfwa, ou jis fè bagay la, ou jis fè l konsa. Men aprè w pral wè rezilta a o final. Donk, sa m vle di se ke, an gwo, si yon kote ou nan yon ti aktivite, pa tann pou se moun ki di w, ok, ou wè dlo atè a la, ou di, oh, non monchè, sa se pa djòb pa m, m pa ka fè sa. E tout patwon, tout enstitisyon kote ke w ap evolye, y ap atann sa nan men w. Èske nou wè sa m di a? Donk, sa vrèman enpòtan. Kesyon espri inisyativ, se panse nan tèt ou, kisa m kapab, kisa m kapab fè. Si w vini se sèlman ti bagay sa w ap fè, e menm nan fanmi w tou. Lakay ou, ke ou fèt yon manman, ou fèt papa w, ou pa konnen kisa w ka pran kòm inisyativ pou w fè yon moun yon bagay ki diferan. Paske tout moun ka fè sa ki nòmal la. Ou menm ou moun ki vle avanse, ki vle kòm se pou admirasyon anplis, ou bezwen fè sa ke moun pa panse avèk ki pozitif. N ap avanse byen rapid, mesye Davidson. Senkyèmman, kisa nou wè li ye? Panse kritik e kreyatif. Kisa nou wè li ye? Panse kritik e kreyatif. Ou wè sa, se youn nan bagay ke ki enteresan anpil, ya, ki fasil tou. An Ayiti, sa fasil anpil. Anpil, anpil. Kritike enstitisyon. Ou pa la, ou kritike, sa pa bon, sa pa bon. Ya, w ap remake la akonpaye yon bagay ki se kreyativite. Lè w fin kritike, kisa w pwopoze? Gen de moun kòmsi pran plezi yo, yo di, ah, men se afè, men ti kòb mwen vin depann la, se ti djòb mwen vin fè la, se yon ti nèg mwen vin pase la. Sa pa enpòtan mwen, m pa menm ba l non fi la. E sa fèt menm nan gwo antrepriz yo kote ke moun nan gen yon ide ki te ka sove antrepriz la wi. Ah, m pa fè sa. E ti kòb mwen vin fè la, m pa nan afè moun, non. Panse kritik se yon bagay, se yon konpetans li ye, ki vrèman enpòtan. E m te konn travay nan JCI, JCI ki se yon enstitisyon ki fè benevola anpil. Yo di w konsa ke benevola pa peye paske l pa gen pri. Lè w vini ou vin rann yon sèvis yon kote, e se si m pral yon nivo ki pi ba. Si pa egzanp bò lakay w la gen kèk timoun la, w aspire pou vin yon pwofesè, bò kèk timoun bò lakay w pa p fè anyen, w ka fou pou di, bon, vini m ap ban nou leson. Ou ka kòmanse. ba w, non, non, m serye nan sa m ap di a, gason. M ka kòmanse ba yo leson gratis la pandan yo kòmanse fè bèl mwayen. Alò m takse paran yo, m di, e, m pa bay leson gratis ankò non. Ou wè li? Dèfwa m di fòk ou dabò ou envèsti yon ti kras. Hein? Ya, donk sa enpòtan. Nan enstitisyon dwa la ka wè ou se kontab la, ou ka pa egzanp di, e, bon, m pa pran egzanp kontab, m ap pran egzanp yon grafis. Nèg ki travay sou Canva, ki konn fè bèl ti dizay. Ou ka wè konn fè dizay lè w poko jwenn djòb, pa vre? Ou chèche depi se enstitisyon dwa la ka wè, ou fè logo pou yo. Ou ka fè l gratis wi. Menm nan sou grenn sa w fè gratis la, ou lage sou entènèt la la, on jou pa janm konnen ou fè oh, sa bèl wi, y ap kapte atansyon yon moun. Paske jan, bon, m pa fè sa pita, jan ke m t ap di l talè a, donk tout moun ka bliye yon bagay ou fè men on grenn moun ka sou, oh, gon moun te konnen li, men si w kenbe ti sa w konnen an la w pa janm pataje, ou pa janm fè l okenn kote, sa li p ap itil okenn moun. Ya, m panse m ap avanse ti kras sou sa. Pran dè desizyon epi? Rezolisyon de pwoblèm. Pran dè desizyon epi rezolisyon. Men se sa, li ti kras lye avèk espri inisyativ la. Ou rive lè w wè tout moun ap plenyen pou bagay la la. Ou menm antanke lidè a, petèt ou vini yon jou la wè kotch yo poko vini. Oubyen kò gon pwoblèm. Ou menm ou konnen nou te vin la pou nou antrene, ou sèlman pran balon an, ou di mesye ann antrene. Ou pran yon desi, gen nèg ki pral di, sa k pase misye la, foli kòch li gen la menm. Non, men sa se li menm ki ou santi ki a nivo, ke w fè l men si w panse ke, ok ok, si w panse ke lè w pran desizyon tout moun ap toujou dakò avè w, ou p ap janm pran desizyon. Gon desizyon w ap pran menm zanmi w ki pi pwòch w la li p ap dakò avè w. Men li enpòtan aske nou anime tèt nou de kapasite sa pou ke nou pran dè desi. Donk sa vrèman enpòtan. Li non sèlman enpòtan nan kesyon travay, men tou li enpòtan menm nan kesyon fanmi, pou ke gon bagay ki pase lè w bezwen pran yon de. E gen otè ki di konsa ke gen bagay k ap pase ou pa pran desizyon, m ap gade pèsonèl, men nan travay tou, epi ou gade, èske misye ka pran bon desizyon nan bon moman? Si w ap konn anpil presyon, paske li pa enterese, li pa pase mwen. Si tout timoun vini ap jwe, ok, tout moun ap jwe, tout kote tout moun ap jwe, epi w vini w di, bon, mesye la kanpe jwèt la la wi, nou pral antrene kounya wi. Gen nèg k ap gade. Gen nèg k ap Non, mesye la kanpe. Wè li desizyon li pa fasil pou pran. Dèfwa ka gen moun ki pa renmen fòm tèt ou tou, men depi w si ke sa w ap fè a bon, Donk ou ka eseye avanse. M panse dènye m gen an la ki se rezolisyon pwo, rezolisyon pwo. Sa se yon kilti ke nou gen anpil lakay nou Ayisyen. Kote ke gen moun nan vini la, li vini pou bay pwo. Ou tande pawòl la pale, la wè lòt la pale, lòt la pale, lòt bay. Men rezoud pwoblèm nan, li pa fasil. Donk si gon pwoblèm, an nou pa eseye fè ti woulouwoulo, pa eseye tout enstitisyon, gen anpil kilti sa kote ke, e menm sa menm konn rive nan pi wo pi wo nivo, kote ke tout moun ap di yon ti pawòl apa, moun ap fè yon ti pale konsa, men pwoblèm nan, pa gon moun ki dakò al kote moun ki te fè bagay la non. Li di, oh, bon, men sa l fè, vini non piti, vini, men sa l fè wi, oh, konsa l fè menm. Men moun nan la wi. Hein? Hein? Men moun yo pale avè l la, yo pa pale avè l. Men nan ka sa a kòm jèn, nou bezwen kiltive sa kote ke rezoud pwoblèm nan. Bagay la poze la, nou pote yon soli, pa nan kòmsi pale, eseye fè ti pale akote, non non. Se eseye rezoud pwoblèm nan. Ya, nou gen youn la ki se kominikasyon efikas epi re, m ka eseye marye yo pou m di kisa. Wè kesyon respè a, sa se yon bagay ke dèfwa moun nan toujou di, oh mwen renmen pitit Desalin. Pitit Desalin mwen renmen, ok. Non. Non, ou antre nan enstitisyon moun yo ankò, ou pa nan enstitisyon an, respè a li vrèman enpòtan. Ou remake talè mesye dam m t ap fè avèk direktè a, ou remake lòske yo kòmanse pale direktè a di bon, m pa pran yo chita sou chèz mwen an. Li vrèman enpòtan antanke jèn, respè w bezwen kiltive l. E se li k ap ede w avanse. Dèfwa ou wè sa w te ka di a men eseye di l avèk yon pawòl, yon, ya, met yon ti sajès ladan. Ya, m ap pran, ya, n ap pran de dènye pou n fini. Se responsab. Bon bagay nou fè anpil, ok, se li menm. Men mwen renmen di sa nan fòmasyon, lè w lonje dwèt sou yon moun, gen 3 dwèt ki vin sou ou. Men sa m di a, lè w lonje dwèt sou yon moun, ou remake gen 3 ki tounen sou ou. Pandan w ap akize lòt la, endirèkteman se tèt ou akize. Li enpòtan pou ke w responsab. Yo pa w fè bagay la la, pa di, ah, e pa mwen menm, m pa konnen. Se pa mwen. Ayisyen pa di sa, se pa mwen. Men lè w di se pa ou a, se kiyès? Donk sa vrèman enpòtan. Responsablite, yo pa w fè bagay la depi piti. Ou bezwen fè l. Epi dènye eleman an se Travay an ekip. E sa k fè nou travay an ekip, lè w ka nan enstitisyon la, ou pral travay yon moun ou pa konn fòm tèt li. Men finalite a se fè travay bòs la, fè travay patwon an. E sesi, ou ka menm antre nan yon gwoup kote petèt legliz la, ou pa renmen stil ti gason sa. Men non, ou bezwen kiltive sa travay, an se pa kòmsi w al, se pa renmen w renmen a moun nan, men se travay ou bezwen fè. Nou konnen sa ki enteresan, kisa nou wè sou slide sa? Se yon nèg k ap dòmi, pa vre? E lòt nèg la, kiyès nèg la k kanpe bò kote l la byen bwòdè a? Ebyen, m di sa, ya, nou gentan konprann sa vle di. Men sa vle di se ke, malgre, oke, malgre tout okazyon, se ke ou ka la, okazyon an pase, ou pèdi l. Ou ka gen tout konpetans ou t ap di la yo, men w al yon kote, yon okazyon pase, ou pèdi l. Ou di, a mwen m pa pral pale avèk el. Hein? A li di, Obama ka desann machin nan epi e tren an la. Oubyen m pa konn si se yon bis. E misye pase, mwen fè gade nan foto pa mwen ki te la non. Paske nan yon moman, kisa k pase? Li te jis, ou gen kòm si ti enkonpetan la. Epi ou gen wè se pa fòt li non. Se pa fòt li non, fatig. A vle di menm pandan dèfwa ou konn ou pran ou fatige, a li menm pa ka vin antrènman, m pa anfòm, a m fatige. Men non, donk, yon ti okazyon, li sifi pou ou pase. E m ap pran dènye egzanp nan ka sa pou m fini, sè ke nan kesyon okazyon sa n ap pale, malgre tout konpetans ou te ka genyen, dèfwa ou ka di petèt ou, ya, ou fatige, ou pa anvi fè sa, men gen yon tan ki di ke lè w santi w fatige, se lè sa w dwe di sèvo w, mwen dwe fè l. Lè w pa anvi fè l, kisa w di sèvo w, mwen dwe? Gen yon diferans ant anvi avèk yon devwa. Lè w di ke, ah, m pa anvi fè sa, m santi kò m kraze. Hey, ou bezwen bouste tèt ou pou di ke mwen bezwen fè sa paske sa se djòb mwen. Donk, m panse n ap kanpe la. Ya, si gen yon kesyon, n ap sèlman pran, men n ap kite la pou nou fini. N ap, mèsi pou ekout nou. Donk, kenbe fèm epi m ap vanse. Ok, donk mèsi a tout moun pou patisipasyon nou pandan premyè jounen fòmasyon an. Jan nou konnen an, se yon fòmasyon sou 2 jou. E fòk nou la demen tou pou pèmèt nou resevwa sètifika k ap sètifye ke nou menm nou patisipe nan pwogram sa a ke USAID ansanm avèk PADF yo devlope. Tout bagay ke nou ka ajoute sou CV nou pou di ok, sitou yon fòmasyon sou le marché du travail pou ede w prepare w pou mache travay la, se yon gwo atou ke l ye. Donk, n ap tann tout moun pou n la ankò demen. Pwovèb la di, sa ou seme se li ou rekòlte.